Fanmi m yo, nou pa gen chwa non. Se nan goumen nou ye wi. E nou pa genyen zanmi. Ayisyen ki chita ap plede radote maten, midi, swa, o, yo pral fè yon plan Marshall pou Ayiti. Kilè n ap kite timoun? Se blan ki te fè plan Marshall pou blan parèy li. Sispann kannannan. Poukisa yo pa fè yon plan Marshall pou premyè nasyon Nunavut yo la a k ap mouri nan Kanada? Nan Kanada la a. Wi, ale Nunavut, mwen menm mwen te ale. Iqaluit. Kominote ki pa gen dlo pou yo bwè nan Kanada. Alò panse Mélanie Joly, Justin Trudeau, elatriye, epi akoz ke gon depite ki rele Emmanuel Dubourg ki ayisyen, ki nan pati liberal, akoz de depite m nan, Greg Ferbus ki son nèg nwa, ebyen yo pral fè plan Marshall pou Ayiti, epi yo pa fè plan Marshall la la nan Kanada? Prizon federal kanadyèn yo se moun nwa k ladan yo. Chif yo se ogmante y ap ogmante. Se plent yo pral pote devan Nasyonzini di fèt ke Kanada gen rasis egzajere nan peyi a toujou. E kiyès ki viktim rasis yo? Moun nwa avèk moun Premyè Nasyon yo. Mezanmi ann sispann aji an timoun. Ayiti ap libere, se nèg ak nègès ayisyen k ap libere l. Sinon l p ap janm libere. Paske plan moun yo yo menm, se miltipliye Ti Labadi ann Ayiti. Pou Bidjo, Madsen, Brandt, Clinton, Trudeau, fanmi Mélanie Joly, Epi byen antandi, de twa ti visye sousou k ap viv Otawa ki t ap frite avèk yo, y ap ba nou ti dyòb. Men nou p ap gen peyi. N ap azibe, n ap tyoul, n ap restavèk. Donk ou tyoul la a nan Kanada, ou pral tyoul nan pwòp teritwa Desalin te libere pou ou a.